Si nou te gen yon Ayiti ki nan nivo Sendomeng, Kanada, Lafrans, Etazini, kote lalwa respekte, kote moun respekte moun, nan moman sa la, Ayiti nou tout nèt lage nan savann nan, 100 mèt, tout moun fè sa yo vle an Ayiti nan moman sa. Se sa k fè m di Ayiti kraze. Gen kèk kote w pase ann Ayiti, w ap wè yo byen bèl, gen kèk bagay ou gen dwa wè k ap fonksyone ann Ayiti, men kèlkeswa peyi a ki pa gon grenn enstitisyon ladan l k ap fonksyone, peyi sa kraze. On peyi kote moun respekte moun, ki òganize, ki sivilize, menm jan a lòt peyi yo, nou pa t ap janm gen Alexis Didier Fils-Aimé kòm chèf. Fils-Aimé ka chèf sèlman nan yon Ayiti ki kraze, Ayiti nou gen la. Ayiti deblozay la, se sèl ladan n on nèg tankou Fils-Aimé ka chèf wi. On Ayiti sivilize kote lalwa respekte, kote nou gen enstitisyon k ap fonksyone, ki kote Fils-Aimé t ap pase pou l vin chèf? Ki bò? Mwen vin korije 2 bagay la jounalis kokorat nou yo di. Premye bagay la se Louko Dezi k di l, dezyèm bagay la se Roody Sanon k di l. M vin korije, m vin korije sa pou yo. Louko Dezi di minis planifikasyon an pa alawotè djòb la. Kijan Louko Dezi fè atann ke yon minis Fils-Aimé nome t ap alawotè djòb la? Fils-Aimé li menm kòm premye minis li pa alawotè premye minis ann Ayiti. Tout minis li nome p ap alawotè djòb la nonplis. Ou pa konn wè kokoye bay zaboka. Gouvènman Fils-Aimé a se yon gouvènman medyòk, medyokrite l ap ye 100%. Assad Volcy di Roody Sanon pa jounalis, byen petèt li konn sa l di a m pa konnen. Roody Sanon di li pran desizyon pou l endepandan, pou l ka kritike tout moun nèt alawonnbadè. Kijan Roody Sanon ap endepandan pandan l aksepte reklam nan Leta, anons nan Leta? Sponsò nimewo 1 Roody Sanon se Leta, se gouvènman an, se sistèm nan k ba l anons, ki peye l plis kòb. W ap endepandan lè w deside pa aksepte reklam pou Leta, fè reklam, fè anons pou Leta. W ap endepandan lè w separe w de Pierre Espérance. Toutotan Roody Sanon pa separe w de Pierre Espérance, ou poko janm endepandan.